Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Mwen kontan anpil paske ou sou chanèl ou a ki se News RS. Nou pote yon videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou a se top 5 pi gwo atis konpa fanm an 2021 sa. M ap di si w potko abòne avèk chanèl YouTube la, fè sa kounye a paske gen anpil videyo k ap vini sou chanèl News RS la. San nou p ap pèdi tan, ann al nan videyo a touswit. Nimewo 1, Rutshelle Guillaume fè anpil siksè pou ane 2021 sa, li soti yon albòm, se yon sipè albòm, anpil mizik fè gwo siksè sou albòm nan tankou All in Me featuring Wendyy, Mwen pa la ankò, Good Girl, anpil bèl mizik ankò, anpil bèl pèfòmans pou ane a. Rutshelle se nimewo 1 fanm ayisyèn pou konpa a. Nimewo 2, Bedjine, se dezyèm atis fanm konpa ki fè plis siksè pou ane 2021 an. Li fè anpil gwo siksè tankou avèk mizik li fè ak Kadilak la ki se Engra e avèk mizik li fè avèk Kayla, Koupab, avèk yon mizik li fè ki titre Koupe m sa e avèk anpil bèl pèfòmans ekstraòdinè pou ane 2021 sa. Nimewo 3, Misty Jean fè anpil gwo siksè pou ane 2021 an. Li fè yon mizik avèk J-Beatz ki se Èske w Happy, li fè yon mizik avèk Zomò ki fè anpil siksè ki se Ou pa endispansab. Se yon gwo mizik ki fè anpil tole nan HMI la pou ane 2021 sa avèk anpil bèl pèfòmans Misty Jean fè pou ane 2021 sa. Nimewo 4, Darline Desca, li fè anpil siksè pou ane 2021 an, li fè yon mizik ki titre Delesca avèk anpil bèl pèfòmans pou ane 2021 sa kote Darline Desca kenbe ane a, li souke l avèk anpil bèl pèfòmans avèk Roody Roodboy, Darline Desca fè anpil gwo bout siksè pou ane 2021 sa. Nimewo 5, Anie Alerte, fè anpil gwo siksè pou ane 2021 an, li fè yon mizik avèk Jim Rama ki titre Come Back ki vrèman mache alechèl entènasyonal la menm si li pa fè twò gwo tole an Ayiti. Li fè yon gwo featuring avèk Pedro Force ki mache anpil nan HMI la ki titre Ase avèk anpil bèl pèfòmans pou ane 2021 an. Anie Alerte se senkyèm atis fanm konpa ki fè plis hit pou ane 2021 sa ki fè anpil bèl pèfòmans. Nou pote yon bonis pou ou ki se Fatima ki se sizyèm atis ki fè plis siksè nan konpa pou 2021 an. Li soti yon dènye mizik la avèk Kenny Haiti ki titre Pye m mare jiskaprezan la k ap fè chemen l nan HMI la. Nou felisite Fatima pou bèl travay sa yo l ap fè, pou bèl pèfòmans sa yo l ap fè nan HMI la. Mèsi paske w te ret nan fen videyo a, daprè ou menm sa w panse de top 5 atis konpa fanm pou ane 2021 sa? M ap di w te vrèman espesyal pou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube News RS la e n ap toujou la pou nou pote anpil bèl enfo pou ou, tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo.